Alo, n ap di bonswa avèk tout moun ki pral pran san yo pou tande enfòmasyon ke n ap pataje avèk ou jounen jodi a. Dabò, nou vle di w ke non nou se Henrio Moreau, nou se yon distribitè, kote ke nou menm bagay ke nou fè plis, se ede moun a viv an bòn sante. Pa rapò avèk yon seri de pwodui ke nou genyen, de pwodui de haute qualité, bagay trè, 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 trè rekòmande e trè demande. E jan nou di w lan, non nou se Henrio Moreau e n ap viv nan vil New York, Ozetazini. E nou pral pran san nou pou n kapab pataje avèk ou yon enfòmasyon ke nou twouve ki trè, trè enpòtant jounen jodi a. E se kisa li ye menm? Sa nou pral ba ou, se ke nan ti bout videyo sa a, e nou vle pwomèt ou tou ke videyo a li p ap long, men ou menm tou pwomèt nou tou, w ap pran san w pou tande l tou, pou w tande tout sa ke n ap ba ou yo. Bagay ke nou pral pataje avèk ou jounen jodi a, se yon te. Se yon te òganik ke nou genyen, se Body Key, ki fèt pa Nutrilite, se yon te òganik, mwen rele li yon te mirak, se yon te kote ke mwen menm mwen konsome l, moun lakay mwen konsome l, anpil fanmi, anpil zanmi konsome l, malerezman m p ap ka fè nou tande temwayaj moun k ap pale de te sa. Se yon te ki fèt, jan nou di w lan, pa Nutrilite. E non li se Oolong Green oubyen yon te vè. Te vè ki fèt pa Nutrilite. E se yon te, jan nou di w lan, ki totalman òganik li ye. E se yon te ki fè mèvèy bò kote moun. N ap fè w fè yon koudèy pou w kapab wè te sa. Ok? Te sa w ap gade la, se li menm ki nan ekran nou an ke w ap gade an. Se li menm ke w ap gade la. Se yon te kote ke se yon te vè li ye. Kote ke ou pa bezwen pou di w pral nan mete sik ladan l, oubyen ou pral nan mete sèl ladan l, se yon te ou kapab sèlman pran konsa. Ou kapab sèlman mete li nan dlo cho oubyen nan dlo ki tyèd, epi ou enjoy li, li gen bon gou e li trè bon. Ou menm k ap chèche yon bagay pou fè dayèt, ou menm ki vle boule grès ki nan kò w, ou menm ki se yon moun ki ta renmen, sitou fò se yon moun ki fè kolestewòl, ou ta renmen redwi to kolestewòl ki lakay ou. E nou vle di w, li pa nesesèman ou bezwen fè kolestewòl. Nou vle di w tou, li pa nesesè pou ke w te gentan fè kolestewòl pou pran te sa. Ou kapab pran li kòm yon prevansyon. Ou menm ki bezwen yon bagay, ou kapab pran tou kòm yon prevansyon pou blood pressure, pou tansyon, ou kapab pran te sa, ou kapab itilize te sa, nou panse l ap ede w. Ou menm ki ta bezwen, ou bezwen bagay pou kote ke ou bezwen idrate kò w, paske defwa nou pral pran, trè byento nou pral pran chalè. Nou panse gen moun ki pral, ou pral bay anpil dlo, menm si kounye w ap bay dlo, men nou panse moman chalè an, lè w ap mache, kote kò w gen tandans ap bay anpil dlo. E te sa lè w pran, nou vle di w ke li idrate kò an 4 fwa pli ke dlo nòmal oubyen dlo natirèl ke w pran an. Te sa a, jan nou di w la, ou kapab pran ni kòm yon prevansyon pou kolestewòl, ou kapab pran ni kòm yon prevansyon. Se li menm ki nan men m la a, paske sa se bwat pa mwen, ke mwen menm konsome, mwen menm avèk fanmi m, ok. Pa gen manti nan sa, sa se bwat pa mwen, ke nou konsome, nou menm lakay lan, depi l fini, ke nou achte l ankò mete la, paske nou vle make sure ke tout moun rete an sante. Nou vle di w te sa a, jan nou di w lan, li boule grès ki nan kò w. Li boule grès, si w pran li jan ke nou pran, ou nou di w lan. Enfòmasyon ke nou ba ou yo, se si ke l ap boule grès ki nan kò a, defwa ki konn afekte kò nou, ki konn koz nou fè kolestewòl, ki konn pèmèt ke nou pi sansib avèk tansyon, ki konn fè nou pi sansib avèk sik, etsetera. Lè w pran te sa a tou, nou kapab di w, l ap redwi kolestewòl ke w gen nan kò a. E ou kapab pran l tou kòm yon prevansyon pou kolestewòl. Ou kapab pran li tou kòm yon prevansyon kont maladi dyabèt. Maladi dyabèt oubyen yon moun ki fè deja maladi dyabèt tou, ou kapab itilize te sa a tou pou l kapab ede w tou. E te sa a tou nou kapab di w, li stimile kapasite mantal ki lakay ou. Lè w pran te sa a, mantalman w ap santi w pi byen, w ap santi espri w pi dispoze. Se yon te ekstraòdinè ke nou gen anpil temwayaj de li menm. Nan fanmi, nan zanmi, gen anpil moun ke nou genyen aktyèlman, anpil kliyan ki konsome li. Se yon bagay ekstraòdinè. Te sa lè w pran l mezanmi, se yon prevansyon tou kont stwòk. Nou konnen anpil moun ap mouri avèk maladi stwòk oubyen anpil moun soufri kòm maladi avèk maladi stwòk lan tou. Te sa lè w pran l, nou kapab di w se yon sòt de prevansyon li ye kont stwòk tou. Se lè w pran te sa tou, li pèmèt ke san w sikile pi byen nan sistèm ou, nan venn ou. Mezanmi, se yon te ekstraòdinè, si tout fwa w poko itilize te sa, nou konseye w itilize l e ankouraje tout fanmi w, tout zanmi w pou yo itilize li tou. M pa konnen konbyen sante w vle di pou ou menm. M pa konnen konbyen kòb ke w ta gen tou pou achte sante w. Men nou vle di w, si w pran te sa a, nou panse sante w ap amelyore e l ap sèvi kòm yon prevansyon kont yon pakèt bagay k ap bay moun pwoblèm, yon pakèt maladi k ap bay moun pwoblèm jounen jodi a. Si w poko pran pa w lan, n ap di w pran l kounye a, ou kapab konekte avèk nou nan enfòmasyon ke nou pral mete nan fen videyo a, kote ke ou kapab pran te pa w la. Ankò, non nou se Thierry, se te yon plezi pou nou te sèvi w. Ok, answit, bagay ke n ap di w se ke tout enfòmasyon ke nou sot ba ou la yo, yo pa evalye pa FDA. FDA se depatman sa ki kontwole afè oubyen bagay ke moun ap manje, bagay ke moun ap met nan vant, ki se Food and Drugs Administration Ozetazini. Yo pa evalye lè pwodui de nitrisyon, bagay ke moun ap achte pou bay dayèt. Yo pa evalye bagay sa yo. Tou senpleman paske poko gen yon lwa, poko gen lwa ki. Nan moman ke n ap pale avèk ou a. Sa k fè poko gen lwa, paske poko gen yon antant, poko gen yon negosyasyon fòmèl ant tout gwo konpayi k ap fè pwodui ke moun itilize pou yo rete an sante yo, pou dayèt yo, pwodui nitrisyon yo, avèk FDA. FDA ke nou di w byen se yo menm ki kontwole bagay ke moun ap manje nan peyi Etazini, ki se ankò Food and Drug Administration, Food and Drug Administration, ke nou rele FDA. E answit, sa n ap di w ankò, ou menm ki bezwen achte yo, ou kapab ale sou website sa yo ke w ap gade la. Sa pral depann de ki kote w ap viv. Si w se yon moun k ap viv Ozetazini, w ap wè kisa ki ki kote pou ale. Si w se yon moun k ap viv o Kanada, ou wè ki kote pou ale. Si w se yon moun tou k ap viv nan Repiblik Dominikèn, nou gen site pou ale tou. Ankò, medam, mesye, se te pi gwo plezi ke nou te gen pou nou te kapab prezante w pwodui sa a, ki se yon pwodui espesyal. E n ap di w trè byento pou yon lòt bèl videyo ankò. N ap di w pa neglije gade, pataje, like videyo sa a. Dakò, babay.